N ap li sèlman vèsè 6 e 7. Maten an, nou te vrèman vle fè li anglè, kreyòl alafwa. Men moun ke m t ap expect la, frè Rony ki t ap vrèman mete zèl nan bagay la, m wè vwa a pa twò bon. Donk, m ap degaje m, m ap fluctuate back and forth, paske nou konnen dyak Fritz li okipe anpil, l ap monte desann. Nou pa vle kole l a yon mikwofòn vrèman. Nan Actes des Apôtres, chapitre 17, versets 6 et 7. Ne les ayant pas trouvés, ils traînèrent Jason et quelques frères devant les magistrats de la ville en criant : Ces gens qui ont bouleversé le monde sont aussi venus ici. Et Jason les a reçus. Ils agissent tous contre les édits de César, disant qu'il y a un autre roi, Jésus. Nou ta bay pou tit mesaj nou, e pi gran peche Izrayèl versus oubyen konpare a pi gran peche Ayiti. Peche, pa definisyon, kòm nou konnen nan Labib, nou gen yon vèsè ki montre nou trè byen sa peche ye, se dezobeyisans oubyen lè w kraze lwa Bondye, lè ke ou dezobeyi a la lwa de Dye. Menm jan lè w lakay ou, ou gen timoun piti, lè timoun piti a, ou ba l enstriksyon, depi l kase youn nan yo, kay la vin tèt anba. Donk se menm jan dans le monde, sur la terre, nou konnen se yon enfraksyon de la lwa konsidere tankou yon peche ki vle di vini avèk pinisyon. Ki vle di ou pran yon limyè wouj la, malchans pou ou se yon lòt machin t ap dòmi oubyen moun nan te nan telefòn li pa t wè, li t ap tann limyè vèt la. Menm lè l wè jòn nan, li gentan nan mitan lari a lontan epi ou rantre sou li. Donk ou ka pran prizon, ou ka peye amann, eksetera. Donk nan peche genyen de faz, genyen de kan. Nou konnen genyen byen e mal. Lè w fè sa ki bon, lè w fè sa Bondye di w, kiyès ki fache? M kwè maten an nou te tande trè byen nan Pastè Luc ke nou renmen anpil. Bon kouraj Pastè Luc, m konnen Bondye ap delivre madanm lan. Pastè Luc te fè nou konnen ke depi yon moun w ap fè sa ki byen, kisa k vini avèk sa ki byen lè w ap fè sa k bon nan levanjil? Pèsekisyon. Paske se fò w chwazi. Lè w nan konba sa a, pa genyen sa yo rele demilitarized zone. E se yon militè ki dèyè la, l ka esplike nou sa ki demilitarized zone nan. Se ke lè de ekip ap frape, gon seri de zòn yo kite pou ti malere sivil yo ki pa gen zam yo pou y al sere. Se sa k fè anpil moun ap kriye anpil pou sa k ap pase ann Izrayèl, paske pa genyen demilitarized zone. Yo di yo pran sid, yo bonbade yo sid. Yo di yo kouri bat o nò, nan sant, yo bonbade yo nan sant. Yo retounen monte nan nò, yo bonbade yo. Donk, se konsa tou lè w nan levanjil, anpil moun pa konprann sa. Ou nan yon konba, lè w fè byen, Satan rayi w, w ap pran boulèt. Lè w pa fè byen, Bondye nan dèyè w avèk yon frèt, men kisa David te di? Kote elèv lekòl dimanch yo? Sa David te di lè Bondye te di l, M ba w twa chwa. Se swa m fè w ap kouri devan lènmi w, y ap bat ou, y ap benn ou, oubyen m lage 3 jou de famin nan kò w, swa m lage 7 an famin, grangou. Bondye konsa l travay wi, men pou pèp Izrayèl, ke n ap kòmanse avan nou rive sou Ayiti, pou pèp Izrayèl, kijan Bondye sèvi avèk pèp Izrayèl? Bondye gen de bagay pou pèp Izrayèl, se grangou oubyen kaptivite. Non, twa bagay. Bondye, on dirè ke Bondye renmen twa menm, li te bay David twa chwa, se grangou, se kaptivite oubyen dispèsyon. Èske nou konn, tout moun konnen sa ki grangou? Nou tout la se Ayisyen, ni mwen lè m te piti, m te Ayiti, m konn sa ki grangou. Gen kay, gen lè manman an bay timoun yo grenn sèl mete anba lang. Li di, pitit, sispann twouble m. Tann, entèl ap vin sot nan mache, men pran grenn sèl sa mete anba lang ou, al kouche. Donk, ki vle di nou konn sa ki grangou. By the way, se pou nou aprann de, gon vèsè, wi, nan Korentyen, m pa sonje, petèt pastè Lik oubyen youn nan etidyan oubyen pastè Ro, definiman, si nou pa jwenn nan men pastè Lik, pastè Ro ap degaje l ba nou, vèsè sa nan Nouvo Testaman ki di, choz sa yo, bagay sa yo te rive nan Ansyen Testaman, se pou nou sèvi nou, nou menm ki sa degzanp. Donk, ki vle di gen anpil moun ki pa aprann. Se sa k fè, ou wè tout sa k ap rive ann Ayiti la, depi nan kòmansman avèk Lafrans, se paske yo pa t aprann. Ki sa k te pase Lafrans? Nou menm, nou konn ki jan pou nou jere grangou, n abitye nan grangou. E Lafrans, moun yo pa t ka jere grangou, se sa k te fè deklantche revolisyon fransèz. Se sa k te deklantche. Ki sa k te gen nan revolisyon fransèz? Menm jan, menm sa w wè k ap pase Ayiti la. Pèp la te grangou, yo, y al plenyen kote wa avèk rèn nan, Mari Antwanèt avèk Lwi 16. Epi rèn nan voye di yo konsa, Pa okipe yo, yo pa gen pen pou yo manje. Di yo al manje gato. Epi se lè sa ke pèp la pran lari, ale nan yon prizon ki rele Bastille. Bastille sa te prizon kòmsi m ta ka di w, menm jan m ta ka di w, kòman w rele bagay sa an Ayiti, kote moun yo te kraze prizon an Ayiti lòt jou la. Bon, m bliye. Donk, e pèp la pran lari, yo kraze prizon, yo pran wa a, yo pran rèn nan, yo ba yo sa k rele giyotin. Konbyen moun la konn sa ki giyotin nan? Bon, prèske menm jan tankou BK, eksèpte sa a li menm, ou mouri pi vit. Yo menm se yon gwo, m ta ka di kòmsi se yon manchèt ke yo rele giyotin, ke yo mete nan mitan yon kadran bwa ki lou. Epi yo lage l sou tèt ou, tchoup! Yo di w gen nan moun sa yo, lè y ap mouri, yo gentan wè kò yo, tèt la lòt bò, tèt la ap gade kò a, paske tout nè a la toujou. Menm jan tankou yon poul, lè w koupe tèt poul la, poul la ap kouri toujou. Donk, se konsa yo te fè avèk mesye sa yo. Poukisa? Pèp la te grangou, epi wa a te fè sa l te fè. Se sa, se menm pwoblèm sa tou. Se sa k fè, yo pa aprann. Sèl fwa si yo t aprann, menm prezidan isit la, nou menm nou pa politisyen, men nou menm nou kanpe avèk lapawòl, nou kanpe avèk lajistis, nou kanpe tou pou peyi nou ki an danje. Si petèt yo t aprann, prezidan k ap pale Ayiti mal, k ap pale de Ayiti ap manje chen, li ta sonje ke Etazini, ki jan l te kòmanse, se avèk lèd Dayiti, se te yon wa ke yo te genyen tou. Yon wa yo te genyen ki t ap fè yo peye yon pakèt taks, yo tout te vini isit, epi yo tout te mete ansanm, ansanm, yo di konsa ke yo pa gen reprezantasyon nan Grann Bretay. Se te Grann Bretay ki t ap mennen lè sa a. Epi yo kòmanse goumen, goumen. Ayiti te vin batay pou yo a Savannah, Georgia. Nou gen enstriman yo kounye a k ap rann temwanyaj. La lòt jou la, yo erije yon dokiman nan Savannah, Georgia, ki montre kijan Ayiti yo te tonbe, anpil Ayisyen te tonbe nan batay pou vin ede yo nan delivrans sa a. Donk, ki vle di ke menm sa w wè k ap pase Ayiti a, paske mesye yo pa aprann, kounye a la pa gen wa ankò. Paske wa yo kounye a la, sa yo fè, yon pil elit. Epi sa ki pi rèd, se menm jan avèk revolisyon fransèz la, elit yo, se yo k plis pa mouri wi. Yo di w se te yon afè de 700 mil sòlda te mouri nan bagay sa a. Moun ki pran giyotin menm, ou kwè pa 1700 moun pran giyotin, plis wa avèk rèn nan, plis yon pitit yo tou. Donk ki vle di mesye sa yo, sa yo fè kounye a la sitou an Ayiti, yo sere dèyè yon prezidan. Gwoup elit la, kòmsi se yo menm ki pran gouvènman an nan men yo epi y ap voye moun mouri, moun pran bwa kale, men yo menm, menm lè yo jwenn kisa yo rele, kòman menm, sanksyon, men w pa ka mete men sou yo. Èske w konprann? Si omwen yo te alatèt, petèt yo ta fè yo tankou Sri Lanka. Konbyen moun ki konn sa k te pase Sri Lanka? Sri Lanka kote pèp la t antre, yo rantre, bon yo menm al benyen nan pisin sa ki an chaj la. Donk ki vle di pèp, grangou pa jwe, nou menm Ayisyen se paske nou menm n abitye ak grangou. An nou wè sa k t ap pase la nan Ak 7. Ebyen nan Ak 7, se yon regleman de kont ki t ap fè la kounye a la. Poukisa? Paske Izrayèl, ki pi gran peche Izrayèl? Izrayèl t al siyen yon kontra avèk Bondye. Pou moun ki nan etid yo, lòt jou m te fè yon ti chòt rale sou sa, m te fè yon ti ekspoze sou sa, pou montre w ke kote Bondye te kwaze Abraram, yo siyen kontra, Abraram, Izaak, Jakòb, epi Izrayèl, ki vin bay 10 tribi yo. Donk, ki vle di kontra sa a, Bondye te deja konnen l pral bay kiyès? Pou kiyès moun ki lakoz yo t ap touye disip yo? Ki moun? Jezi. Donk, ki vle di mesye sa yo te kòmanse ap bay pawòl la, Jezi kounye a la ke Izrayèl kounye a la vin, Bondye vin ouvè pòt la, kòman menm pou, nan Jan 3 vèsè 16, li di konsa ke Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique afin que kisa? Quiconque. Kounye a e pa Izrayèl sèlman ankò, tout payen, tout kapab antre legliz. Nan Lansyen Testaman, se te yon kesyon de Izrayèl sèlman. Kounye a, nou vin kisa? Sou lagras. An nou di mèsi pou lagras. Se akoz de lagras ki fè kounye a tout pèp, tout moun kapab antre atravè kiyès? Jezi. Donk, lè kounye a la, Jezi, pawòl la kòmanse ap sikile, kiyès ki t ap pèsekite? Se te menm Jwif yo. Ki vle di, se te, qui sont les Juifs? Jwif pa vle di Jwif ke nou wè toupatou kounye a yo. Jwif vle di se yon moun ki sòti de la tribu de Juda, se sa l vle di. Jwif se yon moun ki sòti de la tribu de Juda, se yon sèl ki te rete nan dènye tribu yo, ki te melanje avèk kisa? Avèk Benjamen, avèk Levi. Nou pral sou Levi toutalè, wi. Men n ap di w poukisa k t ap pase la. Men Pòl, kounye a ke Bondye ba li yon misyon pou l fè, yo vle pete fyèl li. Poukisa? Paske yo di konsa, men ki akizasyon yo pote ba Pòl. Yo di, misye avèk tout ti gwoup sa a, men se Jason ki pran yo, ki sere yo, nou mennen yo devan gran otorite peyi yo, nou di pou yo kraze mesye sa yo, pou yo fè yo rete, si se krisifye pou yo krisifye yo tankou Jezi tou, paske yo menm, yo sanse kounye a la, doktrin Jezi sa a mete lemonn lan tèt anba. Se sa yo di nan vèsè 6 la. Donk, ki vle di, vèsè 7 la, pou kontinye, si w ta gade, li fè w konnen ke mesye sa yo, yo aji kontre kòmandman ki moun? Seza. Seza. Gon diferans la, fèt atansyon. Gon diferans la. Gen Seza, nan epòk pa nou, se pap. Kounye a, si se te nan epòk pa nou, yo t ap mete pap. Se sa k fè lè nou rive sou Ayiti, n ap konprann pi byen. Paske nan epòk sa, depi Seza di yon bagay, tout bagay fini. Tout bagay etabli. Sa fè, menm pou yo krisifye Jezi, Izrayèl pa te gen dwa sa pou l krisifye Jezi. Yo blije al kote Women yo. Yo blije al kote Pilat ki te gouvènè.